Gade kisa Bondye m nan ka fè. Ok, ranpli sa pou nou. Non, pase tout nimewo 2 a. Nimewo 3 ret la. Yeah. Nan dlo a, epi w ap retire sòs ou mete a. Martine te poko konn si l ap bonè. E nimewo 4 la pou kisa? Lis, pou kenbe figi an, to moisturize. Ok. Pou yo te rekonèt nou chak dimanch. Santi bon koute chè. Santi bon koute chè. Pou vizaj nou bèl, pou po nou bèl, fòk nou gen lajan. Fòk nou envesti paske beauty cost money. Mwen renmen sa. A wi, Miss Paula. Beauty. Dèske nou nou pran ti tan. Epi li bon ke nou pran ti tan pou tèt nou tou. Nou sipoze aplodi tèt nou. Paske nou pran ti tan pou nou fè tèt nou santi nou espesyal. Ok? So, m kòmanse Mary Kay since, depi lè m te yon teenager. Ok? But, konpreyansyon m vin genyen kounye a, m pa t genyen l avan. So, m kòmanse l epi m kite sa. Byen ke m te konn ap fè bon ti kòb. So, m panse petèt, ah, m kòmanse travay kounye a, te m kite sa. Aprè m vin remake ke se pa vre, m ap travay, but lajan m t ap fè nan Mary Kay an te plis. Li te plis pase lajan m ap travay, you know, as a teenager. Ok? E Mary Kay ofri yon bagay ki bon. Paske ou ka travay pou tèt ou. Gon seri de bagay ke w ka fè pou kont ou. Ok? M pral pale de sa ansanm avèk nou 1 è aprè pou nou ka konprann, ok, ki benefis ki genyen nan Mary Kay. Ok? Paske gen anpil moun ki fè vrèman anpil, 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 anpil. Gen moun ki pa janm peye pou machin yo, paske Mary Kay ki peye machin nan. Ok? So, gon seri de avantaj ki la ke petèt nou pa konnen. Dèfwa se pa ide an. Se menm jan m toujou ap di, poukisa tout tan moun ap aplodi lè yo wè on ti blan nan televizyon, y ap di, woy, gad kòman on timoun smart. Se pa vre. Se paske pa nou yo pa jwenn menm opòtinite a. Ok? So, pitit mwen se on antreprenè ke l ye. Ok? Li ekri 2 liv. Ok? Li toupatou, sou tout televizyon, ap pale tout tan. Ki laj? 10 an. 10 an. Li kòmanse biznis lan a 7 an. Ok? So, ou pa, dèfwa se opòtinite an. Li la, se pou n al jwenn opòtinite a. Chache l, ok? Si se travay pou travay, ou mete pitit ou nan leson piyano, fè l. Paske fò w avanse, tout tan nou pa ka ap aplodi pou moun, fò moun ka aplodi pou nou tou. They're gonna need that. Yeah, they need one. Each person need one. Did you pass number 4? I don't have.